m tande gen anpil moun ki vle akò ansanm avè nou, yo di yon bèl aktivite konsa, yo vle sipòte nou. Nou menm nou prè pou tout jounalis toujou avè nou, paske san laprès nou pa ka rive pi lwen. 1. Nou menm atis, nou prè, nou menm nan komin Dèlma, nou fon lòt bagay. Dèlma Pedale a, lè nou di Dèlma Pedale a, nou jwe lòt kote yo fè l, ou ka wè li nan pwòpte, Dèlma yon egzanp pou tout lòt komin. W ap wè gen anpil tankou Kafou, Jako, kopye nou Jako di, a Dèlma sot pedale la, ane pase la, ane sa, li pral fè l tou nan Kafou, kounye a nou menm nou se yon egzanp nan tout, pou lòt komin yo, w ap wè menm nan pwòpte, menm nan sekirite, nou menm w ap wè nou k miyò la nan moman la. Ak ki objektif? Pou sekirite, paske nou va leta, sa se travay leta, nou menm nou fè l, nou rele l se yon spò pou tout granmoun nèt. W ap wè tout granmoun kou timoun ap fè terapi, ap pedale, sa se yon mouvman. Anpil granmoun se premye fwa yo wè jèn yo fè yon pwogram, yo patisipe ladan. Men pandan ke. Sa rive, sa rive, paske lapolis, mesye Wilson Jeudi kanpe, li di nou nenpòt kote nou vle, Dèlma nan men nou ti mesye, kòm nou ka fè yon bagay sosyal nan zòn nan, li Dèlma, nenpòt sa nou vle fè, disponib pou nou. Nou di dezyèm edisyon an, yon sèl, tout moun yon sèl koulè mayo. N ap kòmanse depi Site Okay, Site Okay blòk nou. Kounye a n ap pase devan meri a pou nou tonbe nan 42, pou nou desann sou Dèlma, pou nou antre nan 19, pou nou fin bò isi a. Ki kondisyon? Ni moun nan vle patisipe avè nou, moun nan ka pase kontakte nou. Moun nan de Site Okay, l ap jwenn nou, sa vle di, sa depi l annik mande Fondasyon Pwofèt James, ay nenpòt moun ap di, a Fondasyon Pwofèt James atè a, tout moun nèt prè, n ap bay de nimewo telefòn, lè fini, pou nenpòt moun, nenpòt sponsor k vle, pou yo ka tou kontakte nou. A savoir Delma, sòti Delma 1, 2, 3, 6, etc. Èske ba Delma li menm ap nan aktivite sa? Èske nan pakou n ap jwenn, n ap ka rive ba Delma? Pou tout moun, pa yon kote nou pa ka rive. Non, men paske ou pale de pakou ap fini Delma 19, nou wè ou pa mansyone Delma 2, Delma A1, Delma 3, 18 tout sa. E Delma 18, e menm Delma 24 tou. Paske nou konnen nan moman la, e zòn sa yo, yo anba yon gwo kriz. Nou panse ke alèd de bisiklèt la, oudimwens alèd de Delma pedale, nou panse ke sa te ka ede nèg sa yo konsyantize yo pou yo wè ke e tèl Delma ap soti tèl kote, desann anba, nou panse ke sa te ka bon. Nan pakou a tou sou bekàn, kounye a la gen kote, tankou la, timoun nan lè l ap pedale, la gen kote pye l jarèt li ka fè l mal, sa fè w ap wè nou oblije koupe l nan mitan Dèlma, nou retounen apre sa pwogram ap kontinye, w ap wè tout moun avèk bekàn yo ap vin enjoy yo. Epi pa kont, kote ke yo non, èske w konprann? Epi sa ke m ap ajoute, tankou moun tankou k ap vin patisipe nan aktivite a, pa met nan tèt ou lefè ke se yon granmoun k ap sou yon bekàn, si ke ou gen 2 ou pa ka pote l tankou prete nou. Ou wè sa m di w la? Paske sponsò nou ouvè trè laj pou nenpòt moun nan. M ap pran egzanp, si m gen yon konfrè m k ap vini, li gen 3 bekàn lakay li. Se sèl li menm k ap vini. Li ka kontakte nou epi li ka di, a, e mwen k ap vini, men 3 bekàn mwen genyen, men 2, gade sa ke nou ka fè. Men èske pa gen yon efektif? Se yon aktivite kiltirèl ke li ye. Ou wè sa m di w la, sa vle di ke nou p ap mete l yon efektif. Ou wè sa m di w la? Paske se pa yon aktivite de sentrasyon ke nou pral fè. Se yon aktivite elaji ke nou pral fè. Toutotan ke nou gen plis moun, m panse ke aktivite a l ap gen plis chalè ladan l. Dakò. Donk, ou gon mesaj avèk. Ki vle patisipe. Bon, depi ke w ap vini, m panse ke yo pral bay nimewo a talè konsa la. W ap vini, m panse ke premye bagay la se respè ke li ye. Dayè se nan peyi nou ke nou ye, se Ayisyen avèk Ayisyen. Sa ka rive ke nan pakou a nou gen yon etranje ansanm avè nou, men pa kont majorite a se menm nou menm nan ki la. Donk si ke n ap vini, nou gen bekàn, vin ansanm avè l. Nou pa genyen tou, pa tèlman mete espwa sou nou vrèman, paske nou menm nou a la rechèch tou. Se èd la ke n ap chache. Si ke ou menm w ap vini, ou fè rechèch la ou jwenn youn, e ou ka jwenn yon lòt zanmi ki ka prete w youn, ou mèt fè l avèk konfyans, pote l ba nou epi aprè aktivite a nou ka remèt ou li. A kilè n ap kòmanse? N ap kòmanse a 10 è. 10 è pwogram kontinye. Sosyal, nou ki vin ban nou love, nou gen Jean Jean Roosevelt ap prezan avè nou paske nou gen anpil lòt gwo DJ k ap prezan ansanm avè nou ane a, anpil lòt atis, nou gen anpil lòt moun. Ki kote egzakteman? Zòn nan rele Manhattan. Li ye, pa gen bagay premye, paske ou konnen nou gen timoun nan mitan nou, nou gen granmoun, sa vle di nou pa fè l kous. Tout moun se yon plezi, tout moun vin enjoy, nou moutre w kòman komin nan, nou ka enjoy, nou vire, a nou di Dèlma pedale. Telefòn. 92 48 77. M ap ba w lòt ankò. Donk, lè ke n ap fè Dèlma pedale, nou pran lari, m ka di sa se yon devlopman ke l ye. Ou konnen pou ke pou fè yon lèt, w ap gen entwodiksyon, devlopman, konklizyon, ou wè sa m di w la? Donk, lè ke nou nan lari, m ka di sa se devlopman. Lè ke nou reyini nou nan baz nou an ki se baz kote ke nou ye a menm nan, m ka sa se yon sòt de entwodiksyon ke li ye. Paske kòman ke ou pral santi w pou ke nou sòti avèk moun yo, n al pedale, sa ka rive ke m gen konfrè a la, li a yon distans de mwen, m pa gen kontwòl li. Ann apre pou nou reyini nan baz la pou nou fè yon sòt de entwodiksyon. Entwodiksyon nou pa ka fè l brèf konsa, men kanmenm nou fè yon senp aktivite.